Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè w ap gade ti videyo sa. Mwen pap bliye di yon gran salitasyon spesyal avèk chak grenn zanmi ki deja abòne avèk chanèl la. Mwen tou pwofite pou m di nou yon gran mèsi paske nou chwazi abòne avèk chanèl mwen. Si w poko abòne avèk chanèl la tou pwofite peze ti bouton abòne a pou w ka resevwa tout videyo nou pral poste sou chanèl la. Jodi a nou pote yon ti videyo ki vrèman enteresan pou ou. Nou vin fè w fè konesans avèk top 7 meyè aplikasyon donk ou ka travay videyo. 7 top meyè aplikasyon ou ka fè yon bon montay videyo. Avan tou, n ap sòti nan pi gwo pou n rive nan pi piti a. Setyèm aplikasyon donk ou ka travay videyo. Aplikasyon sa pote non Filmorago. Aplikasyon sa gen kapasite lè w fin travay videyo sou li pou w pa wè filigrann nan sou li. Aplikasyon sa se yon bon aplikasyon, donk ou ka fè nenpòt montay videyo avè l. Men sèlman filigrann nan ap parèt nan fen videyo a. Sa vle di non aplikasyon an ap parèt nan fen videyo a. Yon bagay ki ka dire 3 segond. Mwen pral prezante w sizyèm aplikasyon an. Sizyèm aplikasyon an, li rele Viva Video. Viva Video gen anpil kapasite, donk pou l travay yon videyo pou ou, sof filigrann nan ap parèt anba videyo a. Mwen pap gentan montre nou kòman pou n travay videyo sou li, men aprè nan yon lòt videyo, m ap ka montre nou kòman pou n travay videyo sou tout aplikasyon mwen vin montre nou yo. Senkyèm aplikasyon an, li rele Action Director. Aplikasyon sa se yon bon aplikasyon. W ap wè filigrann nan parèt anba videyo a. Sa vle di aplikasyon sa se yon bon aplikasyon vrèman, men w ap jwenn non an parèt nan videyo a. Katriyèm aplikasyon, e sa fè nou pa mete l an premye, aplikasyon sa rele Film Maker. Aplikasyon sa gen anpil kapasite, se li mwen itilize lè m ap fè videyo m yo. Aplikasyon sa, w ap jwenn bouton abòne a ladan l, w ap jwenn bouton pataje a ladan l, e w ap jwenn bouton like la ladan l. Aplikasyon sa bon anpil, men sof w ap jwenn non aplikasyon an, Filmmaker, w ap jwenn filigrann nan parèt nan videyo a. Twazyèm aplikasyon mezanmi, se yon aplikasyon ki gen anpil kapasite, li rele YouCute. YouCute se yon bon aplikasyon, lè w ap fè montay videyo a, ou pa wè non filigrann nan, ou pa jwenn filigrann nan, ou pa jwenn non YouCute parèt nan videyo a. Mezanmi, se yon bon aplikasyon. Dezyèm aplikasyon mezanmi, se yon meyè, meyè aplikasyon, li gen anpil kapasite mezanmi, yon aplikasyon m vrèman renmen, donk ou pa jwenn filigrann nan, filigrann nan pa parèt, non aplikasyon pa parèt nan videyo. Aplikasyon sa rele Video Maker, se yon bon aplikasyon, donk ou ka jwenn li, ou ka telechaje l nan Play Store. Mezanmi, premye aplikasyon mezanmi, sa k pran tèt klasman, youn nan meyè aplikasyon, li rele KineMaster. Yon pil moun tande de pale KineMaster. KineMaster se yon bon aplikasyon, donk li fè bon montay videyo. KineMaster gen kapasite lè ou di yon pawòl nan videyo, se pa li ou t ap di pou retire mo a. KineMaster gen anpil anpil kapasite. KineMaster ka fè ou mouri epi tou nanm ou sot sou ou. KineMaster ka fè w antre nan nyaj. KineMaster gen anpil kapasite, men li gen yon KineMaster nan Play Store, li a tout filigràn nan, li avèk tout non an lè ou fin travay videyo sou li. Donk, KineMaster sa, mwen gen nan yon lòt videyo pou m montre nou jan pou n telechaje l, kote ke ou ka travay videyo sou li, li pap gen filigràn nan. Mezanmi, c'est fini, men pi gwo aplikasyon an, mwen garanti nou, se KineMaster li ye. Donk, si nou te renmen ti videyo sa, pa bliye bay yon like, kòmante, pataje l. Si nou te renmen l vre, abòne avèk chanèl la si w potko fè sa. Mezanmi, anpil love, anpil love. Pa bliye, mwen renmen nou anpil. Mezi moun ki gentan abòne m yo e mezi sa k ap vin abòne m yo. Donk.